mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou anba yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m antre pi lwen nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou. Jis avan w kòmanse gade videyo sa, m ap mande nou ankò pou nou kite yon like, ok? Kite yon like, yon kòmantè lè w fin gade videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi pou fanmi an ka pi grandi. Ok, jodi a la, jan n ap gade a la, mes amours, mwen vini avèk yon etranje nan kay la ki se Kasou Benoît. Kasou Benoît, ok. Li gen chanèl pa l, li se ti sè m, ok. Kasou gen yon chanèl egzakteman jan nou tande l di a, li rele Kasou Benoît, ok. Ki videyo nou vin pote pou moun yo la jodi a, Kasou? Yon ti challenge. Yon ti tèt challenge, ok. Yon ti tèt challenge. Nou pral fè yon challenge pou lavi ou pou lanwi. Oh, kruk! Nou pral rive sou, bon brèf, nou pa fè l sou youtubè yo, n ap fè l sou atis yo. Ya, n ap fè l sou atis yo. M pral wè ki atis m te ka bay yon nwit, ki atis m te ka fè tout vi m avè l. So, nou menm tou nou pral wè ki atis. M ap poze Kasou kesyon avan, paske nou pa ekri non atis yo, n ap jis chwazi atis ke nou renmen yo. Ok, se atis ke nou renmen yo n ap chwazi. Ok, m ap poze a Kasou premye kesyon an. Roody Roodboy, pou lavi ou pou lanwi? Pou lanwi. Pou lanwi? E poukisa pou lanwi? Paske pou lanwi. Bon. Li di pou lanwi. Pou mwen menm si m t ap reponn, pou Roody Roodboy, m te ka di pou lanwi tou. Men se pa paske Roody lèd non. M jis pa renmen ti nèg kout. M pa renmen ti nèg kout. M renmen gwo gason, m pa konnen sa k fè sa. M pa renmen ti nèg kout, ti nèg, ti gason piti. M pa rabese nou non mesye. Nou tout gen kalite nou, bote nou. So, m jis chwazi sa m renmen an. Ok. Pou lavi ou pou lanwi, Ti Joe. Ti Joe, pou lavi ou pou lanwi? Pou lavi. Poukisa pou lavi? Por toda la vida. M renmen Ti Joe, timoun, m renmen Ti Joe, m renmen kòmsi moun li ye a, li trè cool. Ok, se yon atis ki trè cool, ni ak timoun, ni ak granmoun. So, m te deja patisipe nan yon videyo kanaval li, ok, nan yon kanaval li, m te danse pou li, bagay sa yo, m jis renmen l. Se pa poutèt videyo a egzakteman non. Li vrèman cool, li apresye moun, se pou sa ke m renmen l. Ok, se pa pou anyen de plis, ok, m konnen. Ok, ki atis nou ta pran la? Bon mwen, m konn ki atis m pral pran pou ou. Baky, pou lavi ou pou lanwi? Pou lavi. Ooh! Kòman sa pou lavi? Paske pou lavi, m renmen jan atis la bouje, m konn pèsonaj lan, m fè rankont avèk pèsonaj lan deja, se sa k fè ke m di pou lavi. Li pral pou lavi. Mwen menm, si m t ap mete m nan plas li, m pa t ap pran Baky pou lavi. M t ap pran Baky pou yon sèl ti nwit. Pou yon sèl ti nwit. Ok, pou yon sèl ti nwit ki pa t ap anpil, pou yon ti nwit pou de twa zèdtan. Konsa m t ap pran Baky, ok? Kounya la menm, à ton tour. Pou lavi ou pou lanwi, moun ki nan vi w la? Gad yon kesyon. Moun ki nan vi m nan li pa yon atis. Pe enpòt, li pa bezwen atis. Li pa yon atis. Li pa bezwen atis. Non, la gon lòt bagay. Li pa bezwen atis non. Gon lòt bagay. Li pa bezwen atis. Gon lòt bagay ki pase la. Pou lavi ou pou lanwi, moun ki nan vi w la. Gon bagay ki pase la wi timoun. Gon bagay ki pase la paske nou t ap pale de atis. Wi. Nou t ap pale de atis. Ou pa t janm konn si m te rezève sa pou ou. Pou lavi ou pou lanwi, moun ki nan vi w la. Bueno, m ka di pou lavi, so m pa konnen li menm si l la pou lavi. Of course, yes. M ka di pou lavi, men mwen m pa konnen li menm si se plan sa l genyen, si se pwojè l. Ok. Ok. Pou lavi ou pou lanwi, Rutshelle Guillaume. Yes, paske se atis n ap pale. Se de atis n ap pale, m ka rive sou nenpòt atis. M panse sa p ap deranje pèsòn. Li pa ni pou lavi, li pa ni pou lanwi. E poukisa tèlman. rayi atis la pou sa? M pa rayi atis la non. Paske si m al reponn a kesyon ou konnen, m pa vle pèp la lapide m. Li pa ni pou lavi, li pa ni pou lanwi. M jis renmen atis la. Epi Epi se. M dakò avè w. M dakò avè w, se opsyon w, se opinyon w, se chwa w, ok. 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 Pou lavi ou pou lanwi, Blondedy Ferdinand. Pou lavi ou pou lanwi, Blondedy Ferdinand. Kite m di w, Blondedy Ferdinand se yon atis ke m renmen anpil. M renmen l anpil, m renmen jan l bouje, m renmen pèsonalite l, m renmen kòmsi fanm dafè ke l ye, m renmen tou sa, men m poko gen nivo pou sa. Ni pou m ba l yon nwit, ni pou m fè tout vi m avè l. Ok? M jis renmen l. Li rive sou mwen. So, lespri m yon ti jan kwense toujou. Ok, ok, ok. Lòt atis n ap pran ankò. Pou lavi ou pou lanwi, Arly Larivière. M kapab di, m t ap pase yon nwit avèk Arly Larivière paske li pa janm joure fi lè l ap chante. Se sèl lanmou l bay fi senpleman. E sa k fè yo di li renmen kriye pou fanm. Se sa k fè m di pou lanwi paske m pa ka ba l pou lavi. Ok, pou mwen menm, m t ap fè menm bagay la. M t ap fè yon jis yon sèl nwit avèk Arly Larivière koz m pa renmen kòmsi m pa renmen Arly. M pa renmen l. Li fè anpil bèl mizik ke m renmen. Li fè anpil bèl mizik ke m renmen. Men m pa renmen l. Se chwa pa m. M pa renmen l. M pa t ap fè tout vi m avèk Arly. M t ap fè de twa ti nwit. Oh, de twa ti nwit se twòp. Yn nwit. Yn nwit. Nou t ap fè yn nwit ansanm epi nou fini. Lanwi ou pou lavi, Kadilak. Kadilak! Mesaje. Mesaje! Ok! Ban m wè si m renmen Kadilak. Si m renmen Kadilak, èske m t ap ba l yon nwit? Wi, m t ap ba Kadilak yon nwit. M t ap ba Mesaje a yon nwit, men m pa t ap fè tout vi m. Ok? M pa t ap fè tout vi m. M pa wè poukisa m pa t ap fè tout vi m non. Men m jis pa t ap fè tout vi m. M t ap ba l yon nwit sèlman. Pou lavi ou pou lanwi? Wouch, kot atis sa kounya l te nan tèt mwen? Atis Polky Cheri! Menm yon segonn m pa t ap bay Polky paske menm nèg sa, m pa renmen l. M pa renmen Polky. Oh, m pa renmen nèg sa, nèg sa twòp pou mwen. Pou lanwi ou pou lavi atis Polky li pa renmen Polky li pa t ap ba l yon segonn. Polky twò gou pou mwen. Bagay la se de chwa li ye. Swa w pran l pou lavi oubyen swa w pran l pou lanwi. Bon bagay la la, si bagay la gate, fò w di poukisa w ta pran l. Non, menm pou yon nwit, m di w m pa bezwen Polky. Ok, dakò. Dakò. Pou lavi ou pou lanwi? Magdi. Magdi. Wi, ke konnen konnen w renmen Magdi. E ou m poze kesyon an wi shit. Mwen poze kesyon an, li revèse l sou mwen. Ok, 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 ok. Magdi si. Si m ta fè yon, m ta fè yon nwit a Magdi. Ban m wè, èske m renmen Magdi? Pou lavi, pou lavi. Pou lavi m ta pran Magdi. M ta pran Magdi pou lavi. Men Magdi, Magdi, m pa ta vle Magdi vin rete kè m non Jezi. Depi w jalouz, ou pa ka ni pou lavi ni pou lanwi avèk atis yo. Ok Ok mes amours, m panse ke se la nap mete fen avèk videyo a, trè byento nap tounen avèk yon lòt ti videyo challenge pou ou, pa bliye kite yon like, yon kòmantè, pataje avèk yon lòt zanmi.